Frè m ak sè m yo, jounen jodi a mwen gen yon bòn nouvèl pou nou. E pa bliye ke anvan ke mwen ba nou nouvèl la, nou menm silvouplè, ede nou abòne avèk chanèl nou an, abòne avèk chanèl la silvouplè, e ankò pataje videyo a pou tout lòt frè nou yo k ap viv an Ayiti, k ap viv nan kèlkeswa peyi a, pou yo kapab wè videyo sa a. Kote ke jodi a mwen vin di nou ke yon Ayisyen k ap viv Ayiti, li p ap bezwen anpil bagay pou li vin Brezil. Li p ap bezwen viza pou li vin Brezil, frè m ak sè m yo. Paske bagay la vin yon ti jan fasil pou le moman. Yon Ayisyen k ap viv Ayiti, li p ap bezwen fè anpil estrateji pou l antre Brezil nan moman sa. Ebyen, ou menm k ap viv Brezil, ki gen fanmi w Ayiti, ke ou ta bezwen rantre l, ebyen ou konnen sa pou fè deja, se just kontakte nou, epi tout bagay ap fèt trè trè fasil, paske bagay yo vin un ti peu fasil pou le moman. Ou menm k ap viv, ou menm ki ta renmen vin Brezil, ou menm ki ta renmen fè fanmi w vin Brezil, se tou pwofite l nan moman an la, paske li posib e nou konfime l ke yon Ayisyen kapab vin Brezil san viza. Gwoup sa ke w ap gade la, se gwoup ke nou fè antre Brezil san viza semèn dènyè lan. Ebyen, e nou gen lòt gwoup ki pral vini la nan semèn sa ankò. Ou menm ki ta bezwen fanmi w vin Brezil, ou ta bezwen, oubyen ou menm ou ta bezwen vin Brezil, ebyen se just kontakte nou epi pou kapab konn tout sa ke w ap bezwen. Pa bliye zanmi m, pa bliye frè m ak sè m yo, pou le moman bagay yo an ti jan fasil pou Ayisyen yo vin Brezil. Pa kite twòp tan pase, paske ou pa konnen kijan sa pral ye demen. Ok zanmi m, pa bliye mezanmi, gen anpil gwoup moun nou gentan fè rantre, tout sa w ap gade la se moun ki nan èpòt, se moun ki nou gentan reyini ki pral, ki k ap vin Brezil. Se moun nou gentan reyini e gwoup moun sa yo, yo gentan antre Brezil deja. Ebyen, sa ki pral rive, se nou gen lòt gwoup moun ankò ki dèyè, ki pral vini nan semèn sa la, apati de vandredi, samdi. Men ou menm ki ta renmen pwofite okazyon an, pa bliye, se just kontakte nou, paske bagay yo pa difisil pou le moman, bagay yo trè trè fasil. Ebyen, pa bliye zanmi m, pa pran reta, paske bagay yo ka vin koupe ankò, men ou menm se tou pwofite l pou le moman. Ok zanmi m, pa bliye abòne avèk chanèl nou an e pataje videyo a silvouplè, e m ap kite nou pou nou kapab tande moun yo ki nan èpòt la pou le moman, kijan ke yo kontan jwenn fanmi yo, yo kontan e rankontre tout zanmi fanmi yo ankò nan Brezil. Ok zanmi m, abòne e pataje videyo a silvouplè. Ka wè, se kè kontan, se lajwa. Se yon misyon anpil moun te panse ki te enposib, ke nou menm, nou arive rann posib ansanm avèk ou jodi a. Yon misyon ki te enposib, se nou, se konn fè ki fè, se konn fè ki fè. N ap gade yon responsab nou la k ap eseye gade kijan l ka jere tout dosye yo la. Kote ke l ap ede moun yo la. Se konn fè ki fè. Ebyen, nou wè kòman moun yo t ap enjoy yo pandan ke yo te fin kite peyi Dayiti epi yo te rive Brezil, e nan èpòt Brezil la, yo t ap enjoy yo, yo te kontan rankontre fanmi yo ke yo pa t wè, sa fè lontan sa. E gras a sa avèk gwoup nou an ki arive rann sa posib, rann yon travay konsa posib. Ebyen zanmi m, si ke ou aksepte a travay ke n ap fè a, si w renmen travay ke n ap fè a, ebyen abòne avèk chanèl nou an e pataje videyo a pou lòt frè nou avèk sè nou yo k ap viv an Ayiti e nan tout kon Brezil pou kapab jwenn videyo. videyo sa pou yo kapab wè kisa ki travay ke n ap fè. Ebyen zanmi m, n ap kite nou la, pa bliye ke nou wè nimewo a deja. Si ke ou enterese zanmi m, se just rele nou nan nimewo sa, epi n ap esplike w tout sa ke w ap gen bezwen, kijan, kisa ke w ap fè. Ebyen zanmi m, w ap byen gade moun yo la k ap enjoy yo, pran plezi yo, k ap pale, ebyen se bèl travay ke n ap fè. Ebyen zanmi m, se konsa ke nou pral, n ap kontinye travay pou nou rann tout frè nou ak sè nou yo ki an Ayiti vini chèche yon lòt lavi miyò pou yo kapab arive vini nan yon lòt peyi. Paske se poutèt sa n ap travay, e ou menm ki renmen travay n ap fè a, se sèlman ankouraje nou avèk yon abòne silvouplè. Ok zanmi m, ebyen, n ap kite w konsa, se sèlman pa bliye abòne, abòne silvouplè, e pataje videyo nou an. Ok zanmi m.